Bonjou lemond, kòman nou ye? Jodi a m vin fè yon ti bout videyo ki pa tèlman twò long e ki pa twò kout non plis. M ap salye tout moun an jeneral. Fanatik YouTube mwen yo, kòman nou ye? Fanatik TikTok mwen yo, kòman nou ye? M konnen ak Jezi nou tout trè byen. M ap fè ti bout videyo sa ki pa tèlman twò long e ki pa tèlman twò kout. Premye sa m vle di nou, fèt atansyon a moun w ap rakonte sekrè w. Sonje, Lesifè te zanj avan l te vin dyab. Sonje, Jida te apòt avan l te vin gen kontwòl bouch ou. Fèt atansyon. Nou menm Ayisyen, Ayisyèn, nou gen anpil valè nan sosyete a, men gen nan nou k pa konn sa. Nou menm, nou menm tout moun po nwa yo, Bondye fè nou a de men. Bondye fè nou a de men. Se pa ak yon sèl men non, a de men. Poukisa? Lè w wè nou rive nan yon lòt peyi, blan ap imilye nou. Men blan pa konn valè w non. Men se ou k pou fè blan konn valè w. Pa egzanp, Bondye fè nou yon fason, fason Bondye fè w la, li pa fè blan an konsa. Poukisa k fè m di l pa fè blan an konsa? Nou menm po nwa yo, lè nou vle wouj, nou chanje koulè nou, nou wouj. Lè nou vle blan, nou chanje koulè nou, nou blan. E lè nou vle ret nwa tou, nou rete nwa. Èske blan kapab? Non. Ti koulè Bondye ba li a, se koulè a li toujou rete. Li pa ka ni, li pa ka ni blan, ni wouj, ni pent, ni zenga. Koulè li a, koulè la ap rete. Men nou menm ti pèp nwa a, nou menm ti pèp nwa Bondye fè a, li fè nou a tout chans nou, li fè nou a tout konpòtman nou, se pa nenpòt blan ki gen konpòtman pa nou an. E sa k fè lè w rive nan yon lòt peyi, ou wè blan ap imilye w, retire kò w kot blan. Pase valè w genyen an, blan pa genyen. Pwoteksyon w gen nan ou a, blan pa genyen. Se pou rezon sa a, ou menm ti pèp nwa, mete valè w la anlè, pa mete l anba pye w. Paske valè pa w la, se pa nenpòt nasyon ki genyen l. W ap wè majorite lòt peyi etranje yo, tout kreyati Bondye kreye yo, po wouj. Men nou menm ti pèp nwa, se ti pèp nwa yo pa vle wè. Men se nou menm Bondye plis pwoteje. Paske lè w vle chanje koulè w, ou chanje koulè w jan w vle. Konprann? Ou pi mal pase yon aganman. Pase aganman li menm lè l vle chanje koulè l, li retire premye po ki te sou li a, li mete l yon lòt koulè. Se menm jan nou menm. Se menm jan nou menm ti pèp nwa. Bondye voye w nwa, men lè w vle wouj, ou retire premye po a, ou vin wouj. Ou vle blan, ou retire dezyèm po a, ou vin blan. Epi, lè w vle nwa ankò, ou retounen nwa, menm jan Bondye te voye w la. Ebyen wè, wè nou menm avèk moun po wouj yo pa menm bagay. Se pou sa, mwen di w fèt atansyon. Fè anpil atansyon. Valè w genyen, blan pa genyen l. Se pou rezon sa, kèlswa peyi ou rive a, met valè w la anlè. Pa mete l anba pye. Gen anpil blan ki wè koulè w la, ki renmen koulè w la, ki ta renmen gen koulè w la, enben gen l mò. Ou te mèt te gen konbyen milyon, ou pa ka genyen l. Sa k fè w pa ka genyen l? Bondye li menm, li fè w, li fè w. Men jan Bondye fè w la, Li pa kreye nou menm ti pèp nwa konsa. Ou menm ou gon sèl koulè. Men nou menm nou gen plizyè koulè. Men koulè pa nou an, lè nou vle, si nou vle wouj, nou wouj. Nou vle nwa, nou nwa. Kèlkeswa koulè nou vle ye a, nou chanje koulè nou, lè nou vle. Èske blan kapab? Enben se pou rezon sa. Valè w genyen an, blan pa genyen l. Menm lè w ap travay avèk blan, si w wè blan ap imilye w, retire kò kot blan. Ke di blan pa konn valè w, retire kò kote l. Sa k konn valè w la, wa kanpe bò kote l. Se pou rezon sa, m fè ti bout videyo sa. Ou menm k ap swiv ti bout videyo sa, di m sa w panse nan sa w tande nan zòrèy ou. Kite yon kòmantè nan sa m sot di la yo. Pou m wè èske sa m di yo, èske ou se vrèman ti pèp nwa a? Èske ou se vrèman nasyonalite nwa a? Depi ou se vrèman nasyonalite nwa a, m konnen sa ap antre nan zòrèy ou. Epi w ap kite yon kòmantè. W ap bay verite sou sa m di yo. Se ou menm, se mwen menm ki konn sa m di a. Paske se nou k konn valè nou. Yon lòt nasyon pa konn valè nou. Se pou rezon sa, ou pa kite blan ranse ansanm avèk ou. Nenpòt kòman. Se gad yon ti pèp mesye. Genlè se nou menm sèlman wi. Bondye t ap mete sou tè a. E se nou menm sèlman k beni tou. Menm lè w wè gen anpil nan nou ap pase mizè. Men nou mèt pase mizè afòs. Paske blan yo ta renmen tankou nou. Gen anpil nan nou menm n ap di, a, pito Bondye te voye m wouj. Non, men si Bondye te voye w wouj, èske lè w bezwen chanje koulè w t ap ka chanje koulè? Ou pa t ap kapab, monchè. Men m renmen koulè m nan. Si m vle nwa, m ap nwa. Si m vle wouj, m ap wouj. M vle blan, m ap blan. Kèlkeswa koulè blan an ye a, depi m vle vin koulè l, m ap koulè l. Men blan an menm, èske l ka vin koulè m nan? Non! Menm lè l ta di m konsa ba l yon ti kòb, oubyen l ap peye m kèlkonk. Pase menm lè l ta mande m yon ti kòb, m p ap ba l kòb la. Pase m konnen li pa ka chanje koulè pa l la pou l vin menm jan avè m. E li menm, menm lè l ta di m l ap ofri m milyon, mwen menm m pa ka ba l. M pa ka ba l okenn nan ti koulè pa m nan. Ti koulè pa m nan sèl mwen ki genyen l. Se pou mwen sèlman li ye. Li pa pou yo. Nou menm ti pèp nwa, fè tèt nou travay. Nou gen anpil enpòtans. Enpòtans nou an, blan pa genyen l. Sa ka rive blan an li menm, fason li deploye konpòtman pa l, sa ka rive ou menm ou pa kapab. Panse l yo plis travay ke nou menm. Men, Bondye fè nou avèk yon konpòtman tou. Fason Bondye fè nou an, li pa fè yo konsa. Ebyen zanmi m, n ap ret a ti koulè nou la. Lè nou vle wouj, n ap wouj. Lè nou vle blan, n ap blan. E lè nou vle ret nwa tou, n ap rete nwa. Men blan yo pa kapab. Se pou yo fè l m wè. Se pou yo fè l m wè, y ap fè frekan, dèfwa y ap imilye nwa yo. Epi yo vin nwa tou. Konprann? Se nou menm sèlman ki kapab nwa. Se pou rezon sa lè y ap fè frekan, mwen m pa kanpe kote yo. Konprann? M pa kanpe kote yo menm, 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 menm. Hors de route. Ciao.